Salut salut tout moun, se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Nan ti videyo sa, mwen pral pataje ansanm avèk ou ti swen mwen pral fè pou cheve m, ok. Mwen panse ke se sa ki mennen w la. Si se premye fwa w pase sou chanèl sa, non pa mwen se Wissy, ok, Wissy. Mwen ap kite Instagram mwen, ou kapab follow mwen si ou bezwen pale avè mwen plis, si ou bezwen konekte avèk mwen plis. E deja mwen di ou byenvini. Sa kapab rive ke ou pa gade videyo avan, ou vrèman pa konnen kisa ki pase cheve Wissy yo, ok. Sa ki pase cheve mwen yo, mes chéries, pandan ti tan mwen pa t wè a, ya, yo grandi, yo vrèman pwofite, dèyè yo alonje, tou sa. Ya, yo te vrèman jan mwen te espere. M ap kite yon videyo pou ou, ou kapab gade jan mwen te ap fè show ansanm avèk cheve yo, jiskaske mwen te vin deside lise yo, ok. Mwen te, nan objektif mwen te lise yo, se ke yo te vin vrèman mare aprè yon grèf mwen te mete, akoz yo te gen anpil pwent, e ke yo te vin mare, tankou, kòmsi yo anchene, yo mare. Tout sa ki te bon pou mwen te fè, se te koupe pwent yo, epi pandan mwen t ap koupe yo, mwen te deside fè yon bèl ti koup, ok. Ya, epi mwen te vin gen anvi, mwen lise yo, lè mwen fin lise yo, mwen lave yo, yo pa vrèman tounen grenn grenn jan mwen te genyen an. Mwen gen enpe ki swa, nou wè, gen pwent ki rete swa. Nou pral gade pou nou wè èske y ap rete swa konsa, si se tranzisyon m dwe fè, oubyen èske aprè plizyè lavaj, èske aprè plizyè lavaj, y ap vin grenn ankò, ok? Ya, se konsa, se konsa yo ye nan moman. Mes chéries, jodi an la, mwen pral lave yo, mwen prepare yon shampoo, yon shampoo an poud. Ok, pou nou reyalize shampoo sa, n ap bezwen yon bòl avèk yon fouchèt oubyen yon kiyè an plastik oubyen kristal. N ap raple nou ke nou pa itilize metal nan poud endyèn yo, ok. N ap pran shampoo an poud lan ki vini nan store Mati an. La nou genyen shampoo an poud nou, nou pral prepare li. Mwen ap pran 3 kiyè poud akoz kantite cheve mwen. Si ou gen plis cheve pase m, ou ka fè plis. Answit, ou ka toujou mete 3 kiyè oubyen 2, men ou mete plis dlo, ou fè li plis likid, yon fason pou poud lan ka dire ou plis. Konsa tou, si ou bezwen li, si cheve ou pi piti, ou ka itilize sèlman yon kiyè, yon kiyè poud, ok? Men jan m di w lan, pou teksti lan, sa pral depan de ou menm si ou vle li plis epè oubyen plis likid. La, n ap ajoute dlo cho an. Nou mete yon ti dlo bouyi epi nou ajoute ladan. Answit, nou pral melanje. Jan mwen di w lan, ou ka fè li pi epè, ou ka fè li tankou yon pat, konsa tou ou ka fè li likid, ok? Lòt etap la, nou pral ajoute yon lwil prefere nou, ok? Cheve pa m, mwen se fèb powozite, mwen itilize lwil ki lejè nan cheve m. Mwen renmen lwil doliv anpil e cheve m renmen l tou. Se ekstrè lwil doliv lan, se pa lwil yo fè manje a, sonje sa, ok? Mwen ap ajoute yon 2 kiyè lwil doliv. Ou menm ou kapab itilize nenpòt lòt lwil ki ale ansanm avèk cheve w. Ok, nou kapab wè ke mwen itilize yon kiyè. ki se yon kiyè metal la, se sèlman pou mwen ajoute lwil lan, men mwen pa itilize l pou m fè anyen ankò. Fò nou vrèman pran sa an konsiderasyon, pa itilize metal nan poud endyèn yo, ok. Answit, mwen pral ajoute yon ti lwil esansyèl. Ni lwil esansyèl la tou, sa pral depann de kisa w prefere, ok. Mwen itilize tea tree, paske li bon pou demanjezon, tèt grate, kap. Li se yon antibakteri, li vrèman ap clean po tèt mwen, ok. Li pap kite kòmsi mwen pede nan grate. Si ou menm ou gen kap, ou renmen gen tèt grate tou, bon, shampoo sa se top, top, top pou ou, ok. Ya, epi mwen jis melanje tout ansanm. La nou fini ansanm avèk shampoo an. Shampoo sa, li vrèman efikas, li fòtifyan tou, li fèt avèk 6 plant e nou mete yon lwil vejetal plis yon lwil esansyèl. Answit, li pa gen anyen ki toksik ladan, tout sa ki ladan se bio. Se vrèman yon bon shampoo ki ap ede cheve ou grandi, k ap bouste cheve ou, k ap founi cheve natirèl ou yo, ok. Nou pral aplike shampoo a ansanm. Ya, mwen pral mouye yo. Ok, nou pral pran shampoo an la, nou pral aplike shampoo an rasin, rasin jisko pwent. Se premye fwa mwen ap itilize yon shampoo an poud. Fòk mwen cheve cheve a, cheve a sanble l gen ti swa wi pa anba. Nou wè mwen gen 2 texture la. Nou wè? Mwen gen sa a ki sanse rete swa e sa yo ki pi grenn. Yep. Men mwen tyen aske po tèt mwen pwòp, mwen byen bay masaj, mwen itilize tou yon bwòs pou sa. Avèk li vrèman salisan, ok, li salisan. Mwen pral rense cheve yo, epi m ap tounen. Ok ma chérie, nou kapab wè ke cheve mwen rete clean, yo vrèman pwòp, yo bèl, ok, yo pwòp, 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 yo byen bèl. Mwen pral kite nou la, mwen ap kite nou la ansanm avèk ti videyo sa. Nou kapab gade, nou wè mwen gen ti pwent ki swa, ya, chalè a ban mwen yon frap, ok, chalè a ban mwen yon frap. Se cheve, y ap grandi, pa enkyete nou, y ap tounen nòmal. Mwen se moun ki renmen eksperimante ansanm avèk cheve mwen. Mwen ap kontinye ba yo swen jiskaske mwen sote pwent ki swa yo, lè yo vrèman byen grandi, rete ti kal, ti kal pwent. Mwen ap sote ti pwent ki swa yo, si toutfwa yo pa janm tounen grenn, ok, si toutfwa yo pa janm tounen grenn, paske sa fè m dezyèm lave. Gen moun ki di m yo fè 5, yo fè 2 mwa, yo fè 3 mwa konsa, jiskaske cheve a tounen grenn nèt. Mwen pasyant, ok, mwen pasyant. An konklizyon, se yon bèl eksperyans avèk yon shampoo an poud. Po tèt mwen vrèman pwòp, se tout sa ki enpòtan nan yon shampoo. Èske li byen netwaye cheve w, epi li pa yon shampoo ki toksik, li fèt a baz de fèy. Lòt etap la se swen pwofon. Ok, mwen ap fè yon lòt videyo pou mwen aplike swen pwofon nan cheve yo. Toutfwa ou enterese, konnen ou gon dezyèm videyo pou gade. Bye bye ma chérie, n ap wè nan lòt videyo a.